Hello, mesdames, messieurs, bonjour et bonsoir. E kòman nou ye? Alò, avèk sekou Senyè a, mwen espere ke nou byen. E ositou, de mèm, gras a Dye, bò kote pa m, nou la n ap viv toujou. E nou di Bondye mèsi. Alò eskize nou, nou salye w konsa, sa pral depan de lè ke ou jwenn videyo sa. E avan tous, mwen se frè Esmond Lafalaise, jan ke ou deja konnen m. E nou pwofite okazyon sa nan lè sa pou nou fè yon ti rapwòch sou mikwo priyè di jou e pou nou fè yon ti kout kòmantè e sou lavi sitwayen sa ki se prezidan nou Jovenel Moïse ki arive desede. E vrèman nou santi sa fè nou mal anpil. E sa fè nou anpil tristès. E se pa sa nou te swete, se pa sa nou te atann. E ni li menm osi, nou pa rete kwè ke se sa li menm li te atann. E nou vrèman t ap swiv anpil kòmantè, gen anpil moun ki pale yon fason, m te ka di ki dwòl. Alò, konsènan ke prezidan nou, lè l te sou pouvwa a, pa t gen okenn demach ki te kapab mache konsènan sa l te pwopoze fè yo. E bon, men kounye a li arive desede, nou kwè ke gen anpil moun ki kontan fas avèk fason kòmantè yo prezante. Men kite nou di w, menm jan pawòl granmoun yo toujou di, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Petèt li menm te kapab pwopoze pou l te fè tout sa l te kapab. E nou menm nou ka rive konprann sa tou, si l pa gen ansanm avèk li, li pa gen moun ki kanpe avè l, pa gen anyen k ap mache. Pa gen anyen k ap serye. Se kòmsi m te ka di yon moun k ap kòde, epi yon lòt ap dekòde. E nou gen yon sèl pwoblèm nou menm k ap kraze nou nan peyi nou, se yon kesyon tout moun vle prezidan. Tout moun ta renmen chèf. Tout moun ta renmen gen pouvwa. Men epoutan, sa p ap janm kapab arive fèt konsa. Si tout moun ta chèf, ebyen bagay la pa t ap gen sans. Pa t ap gen okenn erè. Men, sa p ap kapab fèt konsa. E se vre, anpil jèn oblije pati kouri kite peyi a koz ensekirite, koz pa gen ase de mwayen pou pran reponn a responsablite tout moun, oblije tout moun oblije pati. Men, nou arive konprann ke prezidan li menm se pa fòt li, li pa t ap kapab reponn konsa si l pa gen moun ki kanpe avèk li. E de menm pou nou menm, petèt nou ka gen yon pwojè e pou yon peyi, men si ou pa gen moun ki pou kanpe ansanm avèk ou, ebyen se vre ou ka gen pwojè a men anyen pa mache. Alò, se pa pou sa pou n oblije petèt trate sa nan yon fason dwòl, yon fason ki mal. Paske, ou mèt tande kenenpòt jan sa ye, li se prezidan nou. Li se menm san ansanm avèk nou. Li se menm papa, menm manman ansanm avèk nou. E mwen vrèman santi sa fè m mal anpil paske jan sitwayen sa a rive pèdi lavi l la, li pèdi l nan move kondisyon. E si se te yon etranje, petèt ki te soti nan yon lòt peyi, nan yon lòt zòn, ki te vin fè sa, petèt nou te ka konsidere sa nan yon lòt fason. Men sa ki pi mal la, se menm pwòp san w ankò. Se menm nasyonalite w ankò k ap fè sa. Kòman nou santi nou lòske n ap viv nan yon peyi etranje epi pou nou pran jan de nouvèl sa yo, epi petèt moun ki fè sa a, li ka konprann ke li fin fè sa fini, e sa rive sou rezo, nan tout televizyon, y ap pase l nan radyo, y ap pase fè konnen kòman ke prezidan Ayiti pèdi lavi l. Kòman nou menm y ap regade nou? Kòman nou vin sanble? Nou vin pa gen yon gran enpòtans menm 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 non. Nou pa gen yon gran enpòtans menm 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 devan sosyete a. Nou san valè. Deja oparavan ke yo te konsidere nou kòm yon nasyon, m te ka di ki pa gen tèt ansanm, ki pa konn viv, epi bon pou sa ankò arive pase ankò, kòman ke y ap regade nou? Kòman kòman n ap santi nou ye? Yo prè pou yo maltrete nou paske nou vin prèske m te ka di sanble yon pitimi ki san gadò. Hein? Nou prèske sanble yon pitimi ki san gadò. E deja nou konnen nou gen anpil frè nou k ap viv an Repiblik Dominiken, kòman ke y ap maltrete yo? Se paske nou pa gen yon, yon, e nou pa gen yon kote ke nou kapab, si peyi nou te bon nou te ka rete nan peyi nou. Men nou oblije al pase mizè an Repiblik Dominiken, epi pou yo tande se konsa peyi nou ap boule, e konsa peyi nou ap fonksyone, se yon kesyon de chen manje chen, youn pa vle wè lòt, youn ap kidnape lòt, youn, bon anfen. Men, mezanmi li pa bon. Hein? Li pa bon. E m te ka di fas youn avèk lòt, oubyen m te ka di fizikman, prezans nou, nou prèske pa gen yon grann valè, ni sou rezo, anfen, dèfwa, pa gen yon grann valè, se pa etranje non ki pèmèt ke nou pa gen, men se nou menm menm ki pa respekte tèt nou, ki pa, ki pa konn viv youn avèk lòt, tout kote nou rive nou moutre mès nou, nou moutre fason ke nou viv. Anfen, m santi m wont lè m wè y ap pase anons sa a nan televizyon, m santi sa fè m mal. Kòman y ap regade m? Ki valè ke y ap ban mwen? Tout moun petèt ki nan peyi etranje ka konprann sa. Lè w ap viv epi, paske m te ka di menm kote ke mwen menm m ap viv isit o Brezil, dèfwa menm blan an li konn vle ap keksyone w yon fason pou l konn kòman peyi w la ap fonksyone, kòman w ap viv fas avèk atitid ke l wè w genyen. Fas avèk fason ke l wè e lè nou rankontre, nou, nou, nou pa, nou, nou pa, nou pa fonksyone antanke frè ak frè. Fason ke youn ap e, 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 reprimande lòt, fason youn ap fonksyone avèk lòt. Defwa m konn poze tèt mwen kesyon, e, kèt, men fason n ap viv la li pa bon pou tèt li mwen, si, si n ap viv nan, nan fason sa, sa gentan pwouve ke lakay nou se pi rèd. Mezanmi, li lè li tan pou nou konprann ke se frè nou ye. Nou pa t kreye pou sa. Hein? Se nou menm k ap viv konsa. Se nou k ap viv konsa. Se yon kesyon youn pa vle wè lòt, youn ap kidnape lòt. Li lè li tan, mezanmi, pou nou aprann reflechi, pou nou konprann. E pa avèk etranje ke n ap viv. Avèk pwòp frè mwen, pwòp sè m, nou dwe gen yon bòn vi ansanm. Lè nou rankontre, se bèl kolaborasyon, bèl salitasyon nou dwe genyen, men se pa dwe hing hang. Lè ke yon sitwayen konsa, nou tiye l konsa, se peyi a nou mete an reta. Wi, se peyi a nou mete an reta. Se pa yon avantaj ke l ye pou peyi a. Lè n ap kraze brize konsa. Sèlman, konprann, gen yon zye k ap gade nou. Kamera syèl la, padon, kamera syèl la sou nou, l ap gade nou. Nou pa t kreye pou n t ap batay, pou n t ap chen manje chen, pou tout koukouj klere pou je yo. Men nou te kreye pou nou viv an amoni. Nou te kreye pou nou viv ansanm. Se yon kesyon de youn pa vle wè lòt, youn ap chache wè si l ap bay lòt kout ba, youn ap chache wè si l a bon sou tèt lòt. Sistèm de vi sa a l pa bon. Li pa bon. Vrèman, sa fè nou mal anpil. Humm sa fè nou mal anpil. Nou deja pa gen yon bòn relasyon deja epi nap chache fè sak ki pi mal toujou waw li lè li tan pou nou pran konsyans de eta nou li lè li tan pou nou konprann ke nou nou pa 2 nou pa 3 men se yon sèl ke nou ye nou se pitit yon sèl mè yon sèl pè. Nou divize twòp. Sa vrèman fè mal. Sa vrèman fè lapèn. Si nou te tiye l epi sa te rete petèt an nou, devan zye nou, Sa pa ta anyen. Men se kont li tou si tout li sou tout rezo sosyo. L ap pase sou tout chèn. Hein, l ap pase sou tout chèn. Se sa ki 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 lèd la wi. L ap pase sou tout chèn. Kòman mwen menm kòman y ap regade m mwen menm? Ki valè ke mwen menm m ap genyen devan zye anpil moun? Kòman kòman y ap konprann mwen? Hein? M rete kwè ke tout moun kap viv nan peyi etranje yo ka konprann sa lè yon jan de aksyon pase konsa pou wè kòman yo menm yo pral regade w. Yo prè pou yo maltrete w. Ou vin sans sans devan yo. Antouka, se ti konsèy sa a mwen te pote pou nou maten an. Mwen swete nou, an nou mete tèt nou ansanm, an nou pran konsyans pou nou kapab viv byen. Malgre tout sa yo se pwofesi yo ye, Labib li menm li te gentan deja di sa, se nan fen tan an nou ye. Men, ann pa kite tout sa k gen pou pase, tout pwofesi yo ki gen pou akonpli pou se lakay nou sèlman pou yo vin akonpli. Mwen swete nou yon bon joune, ke Bondye beni nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kòmante li, di kisa w panse. Pataje l si l posib. Konsa tout frè nou yo, sè nou yo kapab arive jwenn videyo a. Ke Bondye beni nou. E se sèl mwayen tou nou reyalize ou kapab ede nou avanse. Pa neglije fè sa. Konsa e nou tout nou va mete tèt nou ansanm pou nou viv. Ke Bondye beni nou. Tchaw tchaw.